Pèp ayisyen, ann fon pale. E sa m pral di an e pa pou foli patriyòt, ni e pa pou voye moute. Lè n ap gade avèk konsèy prezidansyèl sa ki enstale e nou genyen Edgar ki se prezidan konsèy tranzisyon an Ayiti an, ki enstale yè, ebyen, sa m te kapab di, nou gon peyi kote ki ap degrade, anyen m kapab di pa fonksyonèl anndan peyi a, apati de vil pwovens yo ki gen kèk aktivite k ap mache ladan yo. E nan kapital la presizeman, e anyen pa fonksyonèl m kapab di. Lè n ap gade ke nou gen yon lame, yon lame ki gen yon fèb efektif kanmenm ke li gen sa ke li kapab fè anndan peyi an kòm sekirite, li kapab konbat e lame a kòmanse fè anpil gwo afwontman avèk kesyon banditism yo bay kout men nan kesyon sekirite. Lè n ap gade avèk fòs polisyè ke nou genyen an, epi nou genyen BSAP, e si nou te genyen moun vrèman ki gen karaktè, ki vle fè yon bagay anndan peyi an, m panse ke si Etazini Damerik li ta vle ede Ayiti vrèman, omwen yo te kapab ede nou sou le plan militè, ke yo te kapab bay lame Dayiti ansanm de ekipman, ni fòs polisye nou an, ni BSAP. E BSAP t ap okipe kesyon forè, pou li t ap mete sekirite anndan zòn forè yo, nan raje yo, kote ke pou bandi pa antre la pou itilize kòm kachèt. Lapolis li menm li t ap fè travay di teren, kote ke li t ap fè penetrasyon pou kapab atake bandi. E lame a li menm li t ap jwe yon aksyon kòm defansè e an menm tan li t ap jere sa ki rele bouklaj de perimèt. Lè w ap gade byen, Ameriken p ap janm ede nou nan anyen, li p ap janm ede nou nan kesyon sekirite. Ameriken ap defann enterè pèp ameriken. Pa gen okenn peyi ki pral vin etire nou nan sa ke nou ye an la. Se Ayisyen ki pou pran responsablite yo pou yo etire Ayiti kote li ye a. Se wont wi mezanmi pou ke la an atandan prezidan Kenya nan rankont ke li pral genyen Ozetazini, l ap voye an atandan 200 polisye pou vin fè etid sou le teren. E kòmsi ke polisye pa nou yo, kisa yo ye? Fatra yo ye? Lame ke nou genyen an, yon lame fatra? E kò BSAP nou genyen an, kisa li ye menm? Se yon lame fatra, se yon kò fatra li ye? Pèmèt ke m di sa. E ni m pa pale pa emosyon, ni se pa voye moute. Kòman konprann ke nou gen tout antite sa yo ki se de kò militarize, epi tou ke se yon fòs etranjè ke nou bezwen ki pou vin antre anndan peyi a, pou vin bay sekirite? Konbyen fwa nou konnen ke yon fòs etranjè konn pote solisyon deja e nan kriz ki genyen an Ayiti? Fòk nou pran responsablite nou. Si ke nou pa pran responsablite nou, m pa kache di nou, sa vrèman tris, pi mal ke jan ke sa ye an. Etazini p ap regle anyen pou nou. Pran responsablite nou. Konsèy ki fèk enstale sa. Se vre ke pou nou te antre nan konsèy la, fòk nou te siyen yon pwotokòl dakò ke Kenya sipoze antre, fòk gon fòs etranjè ki pou antre pou poze kesyon ensekirite a. E paske nou asepte ki fè nou fè pati de konsèy la. Men m ap di nou sa, si nou se Ayisyen, nou gen karaktè, nou renmen peyi nou, 1, premye erè nou fè, nou pa dwe antre nan kesyon konsèy prezidansyèl sa ki pwopoze pa caricom. 2, nou pa t ap janm aksepte ke pou fòs etranjè antre pile sòl nou. Nou komèt menm erè avèk Jean Bertrand Aristide ki te admèt pou fòs etranjè antre anndan peyi an. M pa ta kwè ke pou nou renmen peyi nou, pou nou aksepte pou fòs etranjè antre anndan peyi an. M pa t ap janm kwè sa. m kapab di, pa gen okenn fòs etranjè ki pile sòl Dayiti ki bay okenn rezilta vrèman. E pa pèp la ki te valide nou pou n vin reprezante l. Ni tou, se pa nan eleksyon ke n t ale. Nou fè magouj nou ansanm avèk entènasyonal, tan mye. Nou fè magouj nou avèk Core Group, se bon. Nou fè magouj nou ansanm avèk anbasad, sa e afè pa nou. Nou fè magouj nou ansanm avèk Core Group nou enstale, epi nou jwenn, nou jwenn wo kòmandman lapolis ki apiye nou, ni eta majò nan lame an, yo akonpanye nou, yo ba nou sekirite, nou enstale. Tan mye. Men sèlman sa ke m kapab di nou, pran responsablite nou, ekipe lame an, ekipe lapolis, ba yo materyèl nesesè pou yo ka konbat avèk fenomèn banditis sa ki gen anndan peyi an, e pa antre nan lojik pou fòs Kenya antre nan peyi an. Pa òdone pou okenn fòs etranjè antre nan peyi an, paske sa pa janm pote okenn rezilta, okenn solisyon anndan peyi an. Antanke jèn anndan peyi an, mwen, m ap reflechi byen, m ap gade kòman bagay yo ap fèt anndan peyi an, li pa nòmal. E daprè enfòmasyon ke nou gen nan men nou, ke prezidan Kenya gen pou l al nan yon rankont Ozetazini, e etan ke l ap vin nan rankont Etazini, l ap gen 200 sòl, 200 polisye Kenya ki ap antre an Ayiti. Men nou anraje wi pou nou asepte bagay sa. E polisye nou gen yo, kisa yo ye? Pil fatra yo ye? E lame nou gen an, lame sa yon pil fatra lame sa ye? E BSAP nou gen, pil fatra li ye, pèmèt mwa despresyon. M pa kòmsi ap pase enstitisyon etatik ke nou gen yo anba pye. M gen anpil respè pou la PNH, ni FADH, ni BSAP. Men, fason ke nou trete kò ke nou gen nan peyi nou an, pa gen okenn lòt nasyon ki ap trete kò yo gen anndan peyi yo, fason ke nou trete l lan. Pa bliye ke fòs etranjè p ap janm vin regle anyen anndan peyi an. Sèlman pran responsablite nou pou nou kapab bay pèp la sekirite, pou tout bagay ka mache nan nòmalite, pou pèp la evakye avèk okipasyon yo, epi pou lamizè kapab rabese anndan peyi an. Paske nou enstale, se pa pèp la ki te mete nou, pa bliye. Pa bliye, jou delivrans Ayiti a, li pa lwen pou l rive. Sèlman, sèl sa m kapab di nou, mache sou 13 pou n pa pile 14, pou nou kapab pran desten peyi a an men, pou nou òganize eleksyon prese prese pou yon prezidan eli kapab moute nan tèt peyi a. Paske fason a ke Ayiti ap mache a la, li pa nòmal. Ayiti se sèl peyi kote ke moun fè sa yo vle. Moun mete moun yo vle nan tèt peyi an, konsèy enstale nenpòt jan yo vle, san akò pèp la, san konsiltasyon pèp la. N ap fè anpil dezòd anndan peyi an. Nou gen rezon ke nou mete lajenès de kote. Nou met lajenès de kote, kòmsi nou pran jèn yo pou kòmsi se rabòdayis yo ye, ke yo pa ka regle anyen. E jèn yo, n al lekòl, nou fòme, nou aprann, yo pa menm entegre nou nan anyen anndan peyi an menm, yo apouvri nou d'une manière ke pou nou pa gen okenn otonomi finansyè nan men nou, nou pa ka itil tèt nou anyen, pou nou kapab toujou depann de moun, pou nou kapab toujou depann de dyaspora, pou nou kapab toujou depann de manman avèk papa ki fin redi, ki peye lekòl pou nou, ki voye n al nan fak, voye n al aprann metye, epi pou jounen jodi an, pou n pa ka itil tèt nou anyen, se wonte. Tout espwa jèn yo kounye a se pati al lòt kote oubyen tann Biden, sa k gentan Biden li tonbe, fè vrèl ale nan Biden, epi peyi an menm ap degrade. Nou gen rezon nou pa pran responsablite nou anvè jèn yo, pou ke jèn yo kapab toujou militan pou n al boule kawotchou, pou nou al tire wòch nan manifestasyon. Se sa ke nou bezwen pou jèn yo. Anpil nan nou nan politik depi 86, depi digdantan anndan peyi an. Anyen nou pa regle. Nou te senatè, nou te depite, nou te tout ofisye anndan leta. Nou pa regle anyen pou peyi an. Epi jounen jodi a nou tout bezwen chèf, nou bezwen prezidan. Edgar, ou te prezidan sena. Li te prezidan Sena. Bon, e pa anyen serye ke ou regle nan tèt peyi a. Òganizasyon OPL, nou t ap kore Jean Bertrand Aristide. Nou vin gen koupe fache avèk Jean Bertrand Aristide. Kounye a nou voye OPL nan yon lòt fòm. N ap goumen pou lit pou pouvwa. Kounye a ou se prezidan konsèy tranzisyon an Ayiti an Edgar. Pran responsablite w anvè lajenès, anvè peyi an, bay sekirite, evite ke fòs etranjè antre anndan peyi an, paske nou gen lame, nou gen BSAP, nou gen la PNH, e enstitisyon ke nou genyen yo, yo prestije, pran responsablite nou, fè koperasyon avèk lòt peyi pou nou kapab jwenn materyèl pou nou kapab bay lame avèk lapolis avèk BSAP pou defann peyi an. Men afè fòs etranjè, mete sa de kote, paske si ke nou antre avèk fòs etranjè anndan peyi an, nou konnen ki katastwòf ke sa ap gen ladann, nou konnen ke kòman ke sa pral gen kritik ladann. Pa panse ke se fòs etranjè ki pral rezoud pwoblèm ke nou genyen an la. Fòs etranjè a ap ba nou yon ti lapè pou yon ti bout tan. Men pa bliye, si nou bezwen yon pè dirab anndan peyi an, se yon desizyon, se yon konsyans nasyonal ki pou pran, se yon desizyon alayisyèn pou nou kapab etire Ayiti nan kriz ke li ye an. Se sa ke m te vle pataje avè nou, konsèy prezidansyèl sa ki fèk moute an la, ki gen nan tèt li Edgar kòm prezidan konsèy tranzisyon an Ayiti an. Sèlman, jou delivrans Ayiti an pwòch, ok? Jou delivrans Ayiti an pwòch, yon jou tout bagay gen pou l kaba. Delivrans final la pou Ayiti.